Voici 11 personnalités qui ont été emprisonnées avant d'être élues président de leur pays. Premièrement, Nelson Mandela, Afrique du Sud. Deuxièmement, Luiz Inácio Lula da Silva, le Brésil. Troisièmement, Václav Havel, la République tchèque. Quatrièmement, Lech Wałęsa, la Pologne. Cinquièmement, Kim Dae-jung, Corée du Sud. Sixièmement, Anwar Ibrahim, Malaisie. Septièmement, Boris Yeltsin, la Russie. Huitièmement, Fernando Lugo, Paraguay. Neuvièmement, Yoweri Museveni, Ouganda. Dixièmement, Jocelerme Privert. Alors, qu'en est-il de Guy Philippe ? Pourquoi ne peut-il être président d'Haïti ? Si vous avez la réponse, laissez-la dans le commentaire. N'oubliez pas de vous abonner. Men an maj de konferans lan, nou vin nan lokal lan e n ap bay yon swit a konferans nou sot bay la. Konferans nou sot bay la a, se yon siyal nou vle voye ba lemonn pou nou di nou rejte desizyon caricom pran an. Nou nan rejyon an, nou ka toujou pale avèk tout moun, nou bezwen caricom, men yo ale twò lwen. Kesyon enjerans lan ale twò lwen. Si toutfwa nou menm ki te an poupale avèk caricom, se pa pou nou te mande caricom enstale konsèy pa nou an pou nou. Non. Nou te di caricom, ou mande nou pale, n ap pale avè w, men ki travay nou fè deja. E peyi a ranmase desizyon nou pran an. Jodi a, m pa ka konprann, caricom vin avèk yon desizyon. Desizyon caricom nan, se li m sot jete, nou sot jete nan poubèl la. Kouman w vle, menm gouvènman Ariel Henry nou sot bat, nou sot goumen, nou sot konbat la pou kòripsyon, pou ensekirite l kreye anndan peyi a, pou enstabilite politik, li pa bay demokrasi, hein, fatra nan tout vil yo, lekòl fèmen. Epi kounye a, nou rejte gouvènman an pou caricom pa pè pou l voye menm gouvènman sa ban nou ankò. Atravè yon swadizan akò, swadizan yon konsèy. Dezyèmman, kòman caricom vle pou l di nou, pou n voye yon reprezantan nan konsèy lan, men avan n voye reprezantan an pou n di, ò, nou mande, nou dakò pou twoup Kenya yo vini nan peyi a. Nou Moïse Jean Charles, m wè l vrèman enposib. Sa, li t ap yon krim politik. Nou p ap fè l. Twazyèm bagay, kòman w vle menm sektè ekonomik nan ki nan biznis, Leta se regilatè, ò ou konnen ou pran menm sektè ekonomik lan ou mete l nan konsèy. Sa vle di, menm moun k ap fè biznis yo, yo pral dirije peyi ankò. Se yo ki pral mennen peyi an. M wè sa se yon desizyon ireflechi. E sa k fè, nou di, nou pa dakò pou caricom kreye yon swadizan konsèy, 9 manm, e se konsèy sa a ki pral pran desten peyi an, avèk ki moun? Reprezantan Ariel ki sot kraze yon peyi, avèk sektè ekonomik lan ki jodi an majinalize tout moun anndan peyi an nèt, epi kounye a pou n al pran yon desizyon, ò kounye a avèk caricom, e se desizyon caricom nan ki pral pase. Wè, desizyon sa a, li p ap kapab antre an aplikasyon, e deja konferans lan anonse lakoulè, mobilizasyon pral kòmanse nan tout kat nan peyi a. M te vle di nou sa. Mèsi, prezans nou te la jodi an avèk nou, o nivo lokal lan, pou m te akòde nou kèlke mo an maj de konferans m sot bay la. Gen anpil bri kouri nan lari a kòm kwa Moïse Jean Charles pral enstale avèk tout ekip li pral enstale Guy Philippe nan Palè Nasyonal wi. Ou okouran de enfòmasyon sa yo? Ekoute, pèp ayisyen an konnen byen sa yo vle. Pèp ayisyen an konnen byen sa yo pral fè. Nou menm, n ap diskite avèk polisye yo o nivo direksyon polis, direksyon jeneral polis lan, o nivo palè nasyonal. Men gon jou, pasyans nou ap bout. Ke yo vle, ke yo pa vle, konsèy pa nou an, li pral enstale. Ou wè, ban m di w yon bagay. Si lapolis ap goumen avè nou, yo pa vle nou enstale konsèy pa nou an, nou pa vle fè vyolans nou menm. Men, gon kou yo pa konnen. Ou konnen ki sa pral ye? Li te fèt deja nan peyi an. Pyero te fè l deja. Konstitisyon ki la a ban nou dwa. Ki sa l di? Nan atik premye an, ou kapab deplase. Palè Nasyonal, a nenpòt ki lè, a nenpòt ki moman. Si gen kontrent. Christophe gon bagay ke l pa t fè avèk Goman. Jodi a mwen m fè l. M fè l mwen menm. Se kisa l ye, senatè? Ou konnen, Goman te nan Gran Sid. Christophe te nan Gran Nò. Yo pa te janm ini yo. Ebyen jodi a m ap chèche mwayen pou m ini avèk tout moun Gran Sid yo, tout moun Gran Nò yo. Ou konn poukisa? Paske nou pral ba yon leson. Imajine w, si n ta vle kole Gran Sid avèk Gran Nò, ou wè sa k pral fèt nan peyi an? Fòk yo kite nou enstale konsèy nou an. Nou pran desizyon pou n fè aksyon sa a, e aksyon sa a, e pa yon aksyon jwèt non. Paske nou fè tout sa nou konnen, nou pale, nou diskite avèk moun otorite polisyè yo, yo pa vle tande rezon. Gon dèle pou enstalasyon sa a? M gen konferans la m sot fè la, m anonse lakoulè, mobilizasyon pral pran nan tout peyi an. E rapid, m pa konn si m ka di swa demen oubyen apre demen, men nou p ap pran tan pou desizyon sa yo. Se desizyon ki deja diskite an lon e an laj. Nou gon solisyon pou ti mesye ame yo k ap mennen yon batay depi yon bon bout tan la a? O wi, wi. Solisyon ki sa l ye? W ap kòmanse trake gwo moun yo ki bay zam, ki bay minisyon yo. Aprè w bay yon delè, aprè w fè dezameman nan katye yo. Mèsi. E gon kesyon amnisti Guy Philippe ap pale, ou mache nan lojik sa a? M kwè yon komisyon verite kapab toujou pale de amnisti. Men gon jan pou l fèt. Ou wè soti yon moun ki gon zam nan men l, l ap ba w rezilta, l ap ba w yon rezilta men se yon rezilta 6 mwa 1 an. Ensekirite ap tounen pi rèd. Men si moun sa a, ou jije l, epi w mande l ki moun ki te ba w premye zam nan, ki moun ki te ba w lajan, ki moun ki te ba w minisyon, w al chèche moun sa a. Se konsa pou rezoud pwoblèm ensekirite a. Sètadi, an amon e an aval. Anvan w ale, senatè, èske pèp, popilasyon an kapab fè maryaj Guy Philippe Moïse Jean Charles la konfyans? Anpil. Anpil.